Zanmi kamarad mwen yo, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? Jodi a nou pral wè ansanm diferans ki genyen ant yon pitit ki pa devlope nan vant avèk yon moun ki an pèdisyon. Se de bagay diferan. Jodi a nou pral etabli diferans de faz sa yo pou ou. E ou menm, w ap ka wè egzakteman èske se an pèdisyon ou ye oubyen èske se pitit ou an ki pa devlope nan vant ou, vant ou gwo men li pa devlope, ou fè plizyè tan, plizyè mwa ansanm avèk li, san ke ou pa janm jwenn yon rezilta. Kilè yon moun an pèdisyon e kilè yon pitit pa devlope nan vant yon moun? Pou moun k ap abitye swiv chanèl sa deja, ou konnen byen lè yon moun an pèdisyon kòman sa ye. W ap jwenn plizyè videyo ki pale sou pèdisyon sou chanèl sa. Premyèman, yon fanm ki an pèdisyon se yon fanm ki ansent, e pandan l ansent, l ap bay san nan moman ke l ansent lan. Men, se pa tout lè yon fi ki ansent ap bay san li an pèdisyon. Sa pa vle di sa dirèkteman. Pafwa moun sa ka gen yon pèsekisyon, epi li ap bay san, li jis ap bay yon san, li an pèdisyon. E jeneralman, sa pa rekonèt sou le plan medikal. Men se nan tradisyon ayisyèn nan, yo vin avèk mo pèdisyon. Ki diferan de lè yon bebe ap grandi nan yon vant, li fè 9 mwa, 1 an, 1 an edmi, 2 zan, jiska 3 zan menm, vant lan rete gwo konsa. Epi fi an li menm, li pa janm jwenn opòtinite pou pitit sa kapab arive akouche. Nan ka sa, nou kapab di ke lè timoun nan pa devlope nan vant manman an, gen plizyè koz ki kapab pèmèt sa. 1, li kapab moun sa se pwòp fanmi li ki leve kontre li, ki fè bagay ki anpeche l, ki anpeche timoun sa grandi nan vant li, li mare vant lan, pwòp fanmi li. Li kapab fanmi bò papa. Konsa tou, li kapab yon kotri. Si toutfwa nèg la pa te pou ou, te pran nèg la, kotri a ka ale, li fè sa l pou fè, epi li mare vant ou. Ok? E lòt bagay ankò, sa ka rive yon bon zanmi w, epi zanmi an pa dakò pou fè pitit, epi li konn tout monte desann ou, li fonksyone menm kote ansanm avèk ou, epi li pran yon rad oubyen li pran yon bagay ki enpòtan de ou menm, li ale, li mare vant ou, ke ou pa ka fè pitit, ou ka toujou ansent, epi pitit sa pa janm ka devlope nan vant ou. Konsa tou, li kapab tou gen dyab ki konn reklame moun, li pa vle moun nan fè pitit. Li vle se pou moun sa toujou rete kòm sèvitè li, epi li pa kite w fè pitit la. Ok? Donk, tout sa yo, yo ladann, e konsa tou, mari ke w genyen an tou, sa ka rive ke li te pran w nan men yon gason, epi gason an li menm li pa dakò pou fè pitit, li ap fè w peye frekan. Tout sa yo, se son de faktè ki ka pèmèt ke pafwa timoun nan konn nan vant epi li pa ka grandi. E timoun nan pa ka grandi an, e pafwa gen moun ki konn panse se an pèdisyon li ye. Non, li diferan de pèdisyon. Paske pèdisyon, ou ka an pèdisyon, se lè ou an gwosès, epi gwosès la depase de 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, epi moun sa a ap bay san, on dirè ke règ li vini nòmal, sa li ka koule sou li plizyè jou, eksetera, epi lè fini li ale, aprè li retounen vini ankò. Donk sa a, se yon moun ki an pèdisyon la. Nou te di nan lòt videyo yo, se pa tout lè yon fi ap bay san nan moman gwosès li, li an pèdisyon. Pa egzanp, yon fi ki genyen jiska 90 jou, an nou di de 1 mwa a 3 mwa, wi, fi sa ka bay ti san tou piti, li pa oblije se yon pèdisyon. Li petèt li ka fè yon ti ap mache epi l frape pye l, sa ka fè l bay san si gen matris ba. Ok. Si moun sa a tou li gen yon gwosès ektopik, sa nou rele pitit andeyò matris, wi li ka bay ti san tou. Men li pa fòseman sa dirèkteman. Men konsa li kapab 1 a 3 mwa. E lòt bagay ankò, twazyèm bagay ki ka fè fi an bay san tou, san se pa pèdisyon, li ka al nan ak seksyèl avè mari li, epi. nan 3 premye mwa yo, li ka toujou senyen. Katriyèm lòt bagay ankò, si toutfwa gen yon chè ki leve nan kòl matris moun sa, chak fwa l al fè sèks, l ap bay ti san. Ok? Epi senkyèm bagay tou ki ka koz yon fi bay san, men se pa an pèdisyon li ye, si moun sa frape nan vajen. Ok? E donk, nan pati jenital moun sa, si l resevwa yon chòk, li kapab bay san. Donk, ou menm m pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye k ap gade videyo sa a, èske sitiyasyon pa w la, se pitit la ki pa grandi nan vant ou? Si toutfwa l pa grandi, se yon zafè bagay mistik. Se bagay mistik ki pèmèt ke li pa ka grandi. Donk, l ap mande, gen de remèd natirèl ou kapab pran pou anpeche pwosede sirnatirèl sa a aji sou vant ou epi pou pitit ou grandi nòmal. Gade byen pou wè èske se pitit la ki pa devlope nan vant ou oubyen èske se an pèdisyon ke w ye. Paske sa a li gen 2 gran diferans. Paske majorite moun k ap mande remèd pou pèdisyon, se pa pèdisyon yo genyen. Yo jis pitit lan pa devlope nan vant yo. Ok? E m ta renmen w byen idantifye èske se an pèdisyon ke w ye? Paske remèd ki fèt pou pèdisyon yo, yo diferan de remèd pou yon timoun ki pa devlope nan vant. Alò, avan menm ou di ou gen pèdisyon, gade byen pou wè, idantifye byen pou wè, èske se pa pitit la ki pa grandi nan vant ou, ki pa devlope nan vant ou, oubyen èske se an pèdisyon ke w ye? N ap tann ou nan kòmantè a, e si toutfwa ou ta renmen pou nou vin avèk remèd pou timoun ki pa grandi nan vant, fè nou konn sa nan yon kòmantè. Remèd pou pèdisyon yo, n ap kite yon link pou ou nan premye kòmantè a pou al gade l nan videyo, nan menm chanèl sa. Mèsi paske w te pran tan w, pran san w pou w te ka tande nou. Se t on plezi pou m te ka ansanm avèk ou. Tchao, a la pwochèn.